Anpil fwa nou kouri, anpil fwa nou mache, men nou pa janm ka rive vè destinasyon nou, paske nou toujou gen yon bagay ki rete nou nan wout nou. Sa k fè sa? Gen plizyè rezon ki kapab pèmèt ke ou pa ka rive nan destinasyon ou. Avan menm mwen di w bagay ki kapab fè w pa janm rive nan destinasyon ou, li enpòtan pou w abòne ansanm avèk chanèl YouTube la, ou menm k ap gade nou pou premyè fwa, aktive bouton notifikasyon an, kite yon jèm pou nou, epi yon kòmantè, di nou kisa w panse, e sa ap ede nou grandi, l ap ede nou avanse pandan w ap pataje videyo a ansanm avèk yon zanmi w, yon kòlèg travay ou, yon fanmi w, w ap envite yo abòne ak chanèl la pou n kapab grandi. Zanmi m, li vrèman enpòtan pou w konnen kilès ki kapab akonpanye w e kisa tou ki ka pèmèt ou rete nan kous lavi w. Souvan, nou panse nou akonpanye avèk anpil moun, anpil zanmi, zanmi danfans, kòlèg travay, paran, nenpòt moun ke l ta kapab ye a. Nou konn fè yo anpil konfyans e a chak kote nou prale, lè pou n fè yon wout siksè, lè pou n arive nan destinasyon nou, nou souvan rete nan wout. Kous la kase, dèfwa se yon dekourajman, dèfwa gen youn nan moun sa yo ki wè ou prèske reyisi, men li retounen w bak avèk yon dekourajman. Dèfwa tou gen nan yo se blag y ap ba ou, dèfwa tou gen nan yo se yon kote yo mete w chita. Men konsa tou zanmi m gen moun ki santi yo kontan, ki santi yo fyè lè se ou menm k ap mande yo e lè se yo menm tou k ap lonje lamen ba ou. Anpil fwa moun k ap lonje lamen ba ou an, li toujou panse ke li genyen yon pouvwa sou ou, li gen otorite sou ou, li ka fè w sa l vle, di w sa l vle. E menm moun sa a, plis l ap lonje w lamen, se plis li santi l fyè, li santi l kontan paske l ap jwenn glwa nan ou. A chak kote ou rive, w ap di, si m kapab fè tèl bagay, se gras a entèl. Lè sa a, moun nan santi l kontan. Men lejou ou gen yon pwojè, ou wè pwojè a li menm, li sou wout siksè, w ap wè moun sa a, li gentan pa kanpe avè w. Poukisa l gentan pa kanpe avè w? Paske ou pral rive nan yon dimansyon kote ke ou pral otonòm. Ou pa pral mande l ankò. Lòm, li renmen ke lè moun ap flate yo. Lòm renmen glwa. Lòm menm, an jeneral, li renmen lè gen yon moun k ap rabese anba l. Se youn nan bagay ki konn rete nou. Zanmi m, mwen kapab di w, youn nan meyè fason ke w kapab reyisi nan lavi w e pa kanpe sou kous la, se lè ke w akonpanye ak yon moun ki trè enpòtan pou ou, e moun sa a, se ou menm menm ki kapab bouste lavi w, paske otomatikman sous motivasyon an aktive nan ou, ou vize vè lavan, ou pa gade sou sa moun ap di, ou pa gade sou sa moun ap fè, ou pa gade sou yon zanmi danfans ke w te genyen, ou te tèlman byen ansanm avèk li, ou pa gade sou yon bon patwon ki konn ap ba w 50, 100, 200 dola, men ou vin gade ke avèk 5 goud ke ou kapab fè ak pwòp tèt pa w, e sou 5 goud sa ou konnen ke se kouraj ou, se redi ou ki pèmèt ke ou kapab genyen l, e lè sa a, w ap gen plis motivasyon. Ou dwe akonpanye yon moun ou wè k ap fè siksè. Gade yon moun ki devan w, ki ap avanse, k ap kouri avèk tout vitès e ou menm pou jwenn sous motivasyon sa ladan tou pou w kouri, men si w wè w gen yon moun bò kote w, a chak fwa w fè yon pa vè lavan, li chita, moun sa l ap dekouraje w, ou dwe lage l. E m ap di w zanmi m, gen yon sèl moun ki p ap janm mete w chita, ki p ap janm rale w fè bak, ki p ap janm dekouraje w nan chimen lavi w, se pwòp tèt pa w, se li menm ki kapab bouste w, ki kapab pouse w vè lavan, e lè w fè siksè, lè sa a, l ap kontan. Gen anpil moun, men sa y ap tann, zanmi. Okòmansman, yo p ap la pou akonpanye w. Yo p ap la pou yo bouste w. Yo p ap la pou yo ba w yon konsèy. Yo p ap la menm pou yo ta vide ti kras dlo nan plant sa a. Men moun sa yo ap la lè w fin fè siksè, lè w fin reyisi lavi w, epi pou yo vin di w wi, yo rekonèt entèl, entèl. entèl se te tèl moun, tèl bon zanmi, tèl bagay. E se lè sa a yo pral anvi vin pote bourad a ou menm, vin mande w kisa w bezwen, vin mande w kisa yo kapab fè pou ou. Men, se pa ou menm yo renmen vre. Se pa ou menm ke yo vin rann sèvis la vre. Se pa ou menm yo vin pote bourad la vre. M vle w kale zye w pou m di w sa. Moun yo vin bay bourad la, se siksè w. Se paske w reyisi ki fè yo tout vin jwenn ou. Men li mande, lè w reyisi tou, fòk ou gen yon gran kè, yon kè ki plen damou, pou pa kite ògèy, pou pa kite jalouzi pote w ale, pou pa ede yon moun ki nan nesesite. Otomatikman w reyisi, ou wè yon moun ki nan bezwen, ou dwe ede l. Paske benediksyon an, li pa sòti de ou menm, men l sòti de Bondye. E a chak fwa w ede yon moun ki nan bezwen, ou kontribye nan valè Bondye yo. Paske Bondye di, renmen pwochen w menm jan w renmen tèt ou. Ede tèt ou, Bondye ap ede w. Ebyen, si w ka reyisi jodi a, se paske w te ede tèt ou ale vè lavan. Ou pa t dekouraje. Ou pa t kite pawòl moun ap di. Ou pa t kite lefè ke yon moun pa ede w sou wout la, men w te chwazi aktive sous motivasyon w pou w ale vè lavan. E lè sa, Bondye kontan nan reyisit ou. Rete beni, ke Senyè a fè w gras. Pa bliye, si videyo sa enpòtan pou ou, ou santi w jwenn yon bagay ladan, pataje l ak yon zanmi w, pataje l ak yon fanmi e abòne ansanm avèk paj la. Konsa, w ap kapab ede nou. W ap kapab ede nou.